moun Real yo pap janm renmen AT vre non. Jan Real AT goumen devan Real fwa pase la, AT pa AT te bat Real 5 5 2. Yo goumen, yo goumen epi devan Barcelone AT dou tankou mouton. Ou wè moun Real yo pap renmen AT vre. Alò ou AT se sèlman devan Real ou la pou goumen. Monchè mwen menm tou, mwen menm tou m fon ti pa renmen AT tou wi. Jan AT tap goumen devan Real la epi gade AT jodi a. Monchè AT ou pa serye tou non. Diego Simeone aprè match la misye te pale de ekip Barcelone nan. Misye di tou natirèlman Barcelone se yon ekip ke l renmen wè kap jwe. Depi w wè, m te toujou di nou sa. Gade, gen yon bagay pou nou wè. Depi w wè Cholo, nèg ajanten yo menm yo gen yon zye damou pou Barcelone. Kon di menm lè w wè yo nan nenpòt lòt ekip. Cholo pa janm vin jwe avèk Barcelone pou Cholo vin goumen vre. Ou pa toujou wè sa? Cholo pa janm vin jwe avèk Barcelone pou yo vin goumen. Cholo toujou gon ti flè l ap voye pou Barcelone. Ou pa toujou wè sa? Tandike kon se Real Madrid, Cholo choute sou Real. Bout fè! Cholo vin jwe di, epi li toujou ap choute sou Real. Men Barcelone, Cholo toujou gen yon ti flè l ap voye. Cholo toujou ap di w kòman l renmen Barcelone, Barcelone jwe byen, Barcelone pase balon, Barcelone, li renmen stil de jeu a Barcelone. Cholo, aprè match la, misye di, mwen renmen egalman Raphinha. Misye di, mwen toujou ap mande tèt mwen poukisa Raphinha pa ranpòte yon balon dò. Mwen admire Raphinha. Se yon jwè konplè. Li ka jwe elye, li ka jwe lateral goch, li ka jwe milye ofansif. Li make, li prese. Li di Raphinha yon jwè enkwayab. Li kapab jwe patou. Li kapab make, kreye, prese e li kapab kouri. Raphinha, non sèlman Raphinha jwe kòm elye. Gen yon bagay ke misye, lè misye retire Olmo sòti a, m t ap tann misye rale Yamal andedan tèren an kòm 10 epi kite Raphinha al jwe nan kwen an. Paske lè Raphinha e pati nan apèl li yo, Raphinha pli danjre ke Yamal. Lè Raphinha ale, dènye moman yo la, menm si w wè Yamal pwale, Yamal pa fè gran choz. Sezon pase a, li te kòmanse fè kèk grenn gòl vre, men Yamal kounye a, se, ou vin pa, prèske pa gen garanti nan Yamal. Ou plis gen garanti lè Raphinha fè yon apèl, apèl kont apèl oubyen apèl lè se Raphinha ki yo lanse. Èske nou wè sa? Ou wè gòl Raphinha make a? Kòman l kase gadyen an avèk bokou de san fwa epi pou l klase balon an nan filè. Sa se pa yon egare, sa se pa yon nèg tèt cho. Gòl moun tèt frèt. Raphinha, epi misye, Yamal pou misye te retire nan match la, se Raphinha misye rale nan match la, li vin retire. Gen lè, lè l wè tout moun ap kouri dèyè do l epi l retire Yamal kanmenm. E tandike Yamal, si pou m te retire, se Yamal ki t ap mande sòti an premye nan match la. Fò misye kòmanse retire Yamal tou, pou Yamal ale eseye konprann li. Bon, kòm nou konnen Yamal li choke tou, paske Messi te di, chòk ke Yamal genyen an ap ralanti nan kapasite Yamal. E pubalji a. Messi di li menm tou li te genyen l tou. Li fè konbyen tan ap jwe avèk li? Se sa ke Messi te di.